Bonjou, bonswa tout moun! Nou kontan rejwenn ou pou yon uityèm fwa pou n pote pou ou sa w dwe konnen sou kowonaviris. N ap raple w, sa w dwe konnen sou kowonaviris, se tout sa w dwe konnen pandan 5 minit sou maladi a. Pwogram sa a pase vandredi ak dimanch nan lè sa a. Pa neglije kite kòmantè pou nou, mete yon like epi abòne ak paj sa. Kijan nou dwe mete mask? Ki mask ki nesesè pou moun mete? Se kesyon sa a nou pral reponn jodi a. Nou pati! Dènye jou sa yo, nan lide pou anpeche kowonaviris lan gaye kò l nan peyi a, anpil òganizasyon nan sosyete sivil la kòmanse ap distribiye mask toupatou. Sou rezo sosyal yo, menm fason pou montre moun fè pwòp mask yo fè mikalaw, bout twal, papye twalèt, elastik elatriye se kèk materyèl konsène yo itilize pou fabrike mask sila yo. Gouvènman an bò kote pa l anonse semèn k ap vini la tout moun san distenksyon dwe pot mask sou tout teritwa nasyonal la. Nan sans sa, plis pase 3 milyon mask pral distribiye tout kote nan peyi a, selon otorite yo. Pou ede nou konprann pi byen wòl ak enpòtans mask la nan kad prevansyon kovid 19 la, fason nou dwe pote l ak ki kalte mask ki nesesè pou moun mete, nou te rankontre ak enfimyè Oldine Fabiola Réjouis Laferrière. Miss Réjouis, ki te pwofite fè yon ti egzèsis sou fason pou nou mete mask ak fason nou dwe lave men nou, te bay bon jan eksplikasyon sou sijè a. N ap fè w konnen, Miss Réjouis se enfimyè pratisyèn, li gen yon metriz nan domèn nan, li se tou pwofesè nan inivèsite. Ann koute l. Nou ap tande trè souvan ke tout moun ap fè mask, tout moun ap pale de mask. Genyen plizyè kalite de mask. Men de kalite ke m pral pale nou, se mask chirijikal la, ki se sa nou wè ki itilize trè souvan, se ti mask sa. Epi mask N95 lan ou FFP2 a, ki se yon mask ke ou jwenn yo plis itilize nan avèk pèsonèl medikal, yo plis itilize nan milye ospitalye. Men jounen jodi a, avèk kovid 19 la, nou wè anpil moun gen N95 nan vizaj yo. N95 lan, se ti mask won yo, yo genyen, olye ke yo gen 2 ti elastik konsa, men yo gen yon elastik ki trè solid, e lè w mete l nan vizaj ou, li byen fèmen ni nen w, ni bouch ou. Ou lave men w dabò, ou pran kach ne a, w ap byen ajiste l nan nen w avèk bouch ou. Lè w fin mete kach ne a, kach ne sa a, ki se pa N95 lan, ou ta sipoze pa fè plis ke 3 zèdtan a 4 èdtan avè l. Si w ta sòti avèk yon kach ne konsa, ou santi l mouye, fò w chanje l. Ou pa ka fè tout yon jounen avèk yon kach ne. Lè w fin mete kach ne a kounye a w rive yon kote ou pral retire l, ou pa ka manyen pati ki te sou deyò a avèk pati ki te kouvri nen w avèk bouch ou an. Pou w retire l, se 2 ti elastik yo pou pase men w dèyè zòrèy ou pou w retire l. E si se N95 lan ke w genyen tou, elastik lan li menm on jan pi di, se menm bagay lan pou w fè. An jeneral, N95 lan pase dèyè tèt ou, fò w pase men w dèyè tèt ou, ou retire l, epi fò w jete mask sa ke w fin itilize a nan yon poubèl ki fème. Ou pa ka nèk pran l ou depoze l sou yon biwo, ou depoze l sou yon chèz, ou deplase, paske gen te gen anpil jèm nan mask la, fò w mete l nan yon poubèl ki fème. Èske tisi koutiryè yo fè mask la anpeche viris la pase? Nou pa kapab di l. Sa sèlman nou kab mande koutiryè yo, se ta eseye swiv enfòmasyon ke Ministè de la Sante Piblik ap bay sou kalite tisi ke yo ka itilize pou fè mask yo. E koutiryè k ap fè mask yo, fò yo mete gan yo menm pandan y ap koud mask la, e fò yo mete kach ne tou, paske pandan y ap koud mask la, yo gen dwa tou kontamine mask la. Gen anpil moun ki mete mask la lè yo bezwen pale oubyen yo santi yo mal alèz, ki pran mask la, ki deplase l oubyen yo desann li anba kou yo oubyen yo mete l nan tèt yo, fè chapo. Mezanmi, fò nou evite fè sa paske ou pran tout jèm, tout mikwòb ki te nan, ki sòti nan vwa respiratwa w la, ou mete, ou deplase l yon lòt kote nan kò w. A se moman la, menm si lè w fin retire mask la, ou lave men w, jèm sa yo, oubyen yo deja nan fwon w, oubyen yo deja nan cheve w, sitou pou fi yo ki gen anpil cheve, oubyen ou pòte yo pi ba nan manton w, anba kou w, epi menm si w lave men, jèm sa toujou la, lè w repase men w ankò, w ap pral deplase jèm sa, ou ka remennen l nan vwa respiratwa. ankò. Si w mete on mask ou bezwen pale oubyen ou bezwen fè on lòt bagay, se mye ke ou retire mask la nan figi w nèt, ou kenbe l nan men w. Lè m di kenbe l nan men, ou pa pral kenbe l kote k te kouvri nen w lan avèk sou deyò, w ap kenbe l de preferans nan de elastik yo, epi si w vle ou ka remete l ankò pandan ke w ap fè anpil prekosyon pou w pa touche kote k te kouvri nen w lan, ni sou anndan, ni sou deyò. Ann evite fè mask yo tounen bavèt oubyen chapo, paske se deplase n ap deplase jèm yo. Se la nou bout, nou di w mèsi pou pasyans ou ak atansyon w. Nou ba w randevou pou semèn pwochèn. Sa w dwe konnen sou kowonaviris jwenn sipò, ALNI, Non se Franklin Lambert, Rara Yogann, GRAPF, Farah Delance Fondation, ADBRAL ak Meri Leyogàn.